La sosyete Radio Baron International. Bèl bonjou. Bèl bonswa. Nou espere ke ou anfòm. Ou konnen vwa sa a se vwa Mèt Baron de Pongwe ki pote pou ou pwovèb jounen an. Se yon lapawoli grandèt yo, yon lapawoli, yon langaj ke granmoun yo toujou itilize pou fè pase yon mesaj. Ebyen, jodi madi 6 janvye 2025 lan, pwovèb nou pou jodi an, krab mache, krab gra. Krab la mache, krab la ap gra. Se yon fason, se yon lapawoli grandèt yo toujou ban nou, pou nou kapab toujou chèche yon aktivite, chèche yon travay, yon bagay pou nou fè, ya pou nou poze aksyon, fè jefò pou nou chanje kondisyon lavi nou, kondisyon n ap viv la. Paske si ou leve chak jou, ou pa bouje, ou p ap janm vanse, se pou sa yo di w, tank krab la ap mache, se tank l ap gra. Krab mache, krab gra, leve sou kò w, bouje. Ebyen, se konsèy sa nou pote pou maten an, jodi madi 6 janvye 2026 lan. E si ou pako abòne avè nou sou Spotify, abòne avè nou, abòne avè nou sou YouTube, sou Facebook, sou Instagram, sou TikTok. Depi w wè Radio Baron kote, ebyen abòne avèk Radio Baron International. Se zanmi pa w, animatè pa w la, Mèt Baron de Pongwe, ki te pote pou ou pwovèb jounen an.